Ok, bonjou, bonswa tout moun, nou pote yon nouvèl videyo pou ou. Pa bliye ke an ane 2024 la, demwazèl sa ki rele Daïsha te fè yon videyo, li te di konsa ke si Nidly pran lari, se li menm k ap mete l nan lari, epi lè sa l ap tou rich. Ok, ann tande avè m nan deklarasyon li te fè an 2024, epi kounya antre nan 2025, gade pou wè kòman ke li imilye tèt li, kòman ke tout bagay ap pase pou li kounya, bagay yo grav, ok. Abòne, like, kite yon kòmantè. M pa di Nid mwen p ap pran lari non. Men se mwen k ap lage l. Jou Nid mwen pran lari se mwen k ap lage l. Depi se pa mwen k lage l m tou rich. Ok? Se pa mwen menm ki lage Nido nan lari. Ou wè lè w frekan, gon jan pou ye. Ou wè mwen menm m gen tout depi 22 fevriye aprè live mande a. M pa prèske renmen a moun non. Il pensait que je vais venir crier, cacher. Pourquoi? Cacher pourquoi? Mais j'ai une belle bobotte, hein. Vous ne l'aimez pas? J'ai une belle bobotte. J'ai une belle bobotte. Vous ne l'aimez pas? Vous ne l'aimez pas, hein? Dis-moi laquelle partie que vous ne m'aimez pas trop bien. Les gens qui disent que c'est moi qui a publié mon vagin, si c'était moi, je vais publier une plus belle vidéo. J'ai beaucoup de belles vidéos, oui. J'ai beaucoup de belles vidéos. Si c'était moi, je ne vais pas publier cette partie-là. Il est laide. Vous réussi trouver, vous les Haïtiens, je m'adresse à vous là. Vous réussi trouver une Haïtienne que vous ne pouvez pas battre. Vous ne pouvez pas larguer dans les dépressions. Je vous l'ai dit, je suis, vous savez qui est, dans les communautés haïtiennes, qui est mon modèle? Blondedy Ferdinand. C'est Blondedy Ferdinand qui est mon modèle. Si je vois un jour que Blondedy Ferdinand est en train de pleurer pour les gens du réseau, je le fais aussi. Blondedy Ferdinand, c'est mon modèle. Ça veut dire vous ne pouvez pas m'atteindre avec ça. Merci pour la popularité. Et je ne vous ai rien promis, mais je vais l'utiliser. Merci quand même, la photo. La photo, tu me fais du mal. Mais le juge, je te demande le numéro là. Wi, nou detwi. Wi, nou detwi m. Lafontan, Jocelyn Lafontan, ou detwi m. Wi, ou detwi m. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Nou detwi m. Ok, nou reyisi. M p ap dezaktive kòmantè, m p ap dezaktive kont, sèlman m konnen m pa nan live, men m ap poste jiskalib. M p ap dezaktive anyen e m ap li tout kòmantè. Paske e tout kote yo site non m, tout kote yo reyaji, m ap li, m ap like, m ap mete yo an favori e m ap repibliye yo. Paske m konnen m ap gen bezwen yo. E menm bouch sa yo ankò, se menm yo menm ankò. Se menm bouch sa yo k pou vin di yo regrèt. M pa di Nid mwen p ap pran lari non. Men se mwen k ap lage l. Jou Nid mwen pran lari se mwen k ap lage l. Depi se pa mwen k lage l m tou rich. Ok? Se pa mwen menm ki lage Nido nan lari. Ou wè lè w frekan, gon jan pou ye. Ou wè mwen menm m gen tout depi 22 fevriye aprè live mande a. M pa prèske renmen a moun non. Se mwen k jere tout bil mwen depi fevriye jiska oktòb la la. Se mwen k ap jere tout bil mwen wi. Peye kay mwen, manje, fè tout bagay mwen wi. Ou konn poukisa? Yo wè m cho sou entènèt la, depi yo vin renmen avè m, cheri m ta renmen wè koko m nan. Depi moun nan pale konsa ansanm avè m, m tou mete l atè. Pase m di, wè si w renmen m, vini. Ou ka vini la. Ou vini, ou vin rankontre m, m ap fè Jackie Chan sou zozo, m ap kanpe sou tèt bifèt, m vole sou zozo, m ap fè tout bagay. Men afè m pral griyen lalwèt bòbòt mwen voye ale ba ou a, m p ap fè l. M p ap fè l paske m gon dini, m pèdi vijinite m deja, m p ap fout pèdi dinite m. 200 dola, 300 dola pa ka fè m pèdi dinite m, paske dinite koute chè, ok? M pèdi vijinite m, m p ap pèdi dinite m. Si se pou sa, ke w ale. Ou wè m rete la, m jere tout ti bil mwen pou kont mwen. Depi fevriye, ann ale, fevriye, mas, avril, me, jen, jiyè, out, septanm, oktòb. Konbyen sa fè? Sa fè 9 mwa. 9 mwa m ap peye bil mwen pou kont mwen. M ap peye kay mwen pou kont mwen. M fè pwovizyon m pou kont mwen. Nou pa wè m pa met les ankò? M pa gen lajan dyaspora nan men m. Se pou kont mwen m ye, ti kòb m gen nan men m yo, se mezi pou m jere bil mwen. M tou depoze les atè tou disman. Nou pa remake sa? Nou pa remake m pa met les ankò? Ti grenn les m te genyen yo, m mete yo yon kote, epi m di chak jou yo pa k ap wè yo nan tèt mwen, ke m rete natirèl nèt. Paske m pa fucking gen dyaspora k pral di m griyen lalwèt mwen, ti kòb mwen mezi pou m pran swen tèt mwen, m pa nan fè foulay mete lesè kaka, m fout rete nan mwen menm. Depi fevriye m pa gen mennaj. M jere bil mwen. Ok? Ou pa kab vin ranje a moun konnya la ou fin griyen pou mesye a, ou te renmen a mesye a, konnya la Nid ou pran lari. Konnya la pou ap di Dasha nan konplo, nan ki konplo m ye baz? Mwen di w konsa c'est le karma qui frappe par l'épée périra par l'épée. Lè bab kamarad ou pran dife, mete paw a la tranp. Koko besti m pran lari, koko mwatye m pran lari, koko kè m pran lari, moun m ap mouri pou li pran lari, koko besti m Djouly pran lari, olye pou ta fè ti videyo pou sanzibilite moun yo, ou ka ou rale mikwo m pa konn kilè w te atis, w ap chante sou besti m, kounye a la koko w pran lari pou m pa kontan, oh oh, gad yon tèt langyèt, e mwen k lage l? E mwen k lage l? Lè koko besti m te pran lari a e pa kontan w te kontan? Kounye a la w ap vin di oh se sa k fè w pa renmen zanmi moun, di Asha trèt. Nan kisa m trèt ou a? Sis ki voye w wi menm w ap fout fè bri konsa. Nan kisa m trèt ou a? Nan kisa m trèt ou a? Di m nan kisa m trèt ou? Foto besti m pran lari wi. Bòbòt besti m pran lari. Paske besti m ouvè bòbòt li pa do, nou rete la, besti m gen lèt bòbòt, besti m sesi, besti m te la, nou tout lage nan kò.